ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa ou ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki kòmante, like e ki toujou pataje ti videyo nou. E ou menm si ke ou poko abone, nou envite ou abone, n ap kontan genyen ou nan fanmi an, ok? Jodi an ma chérie, mwen t ap fè yon ti manje, ok? Mwen t ap fè soup joumou. Ban mwen, jodi an konbyen? Jodi an 10 janvye. M pa t fè soup joumou. Le pourquoi, se paske lane dènyè m te fè soup joumou. Nou konnen m nan yon relasyon, kòman yo di sa? Avèk yon etranje, ok? Nou te wè dènyè videyo m nan, tout sa. Epi, ma chérie, mari m nan, ane sa, lane dènyè, mwen te fè soup. Non, m pa t fè soup non lane dènyè. Nou te Disney lè sa, epi lòske m te vini, mwen te fè soup la. Men kounya la, ane sa, li te vle fè yon lòt manje, kòmsi ki gen siyifikasyon pou yo tou, menm jan kòmsi soup joumou gen siyifikasyon pou yo, pou nou, le premye janvye, ok? Li te deside fè lòt manje sa, ou konnen. Donk, lè w nan relasyon konsa, fòk genyen commitment, kòman m te kapab di sa? Fòk nou yonn bay lòt tan yo, ok? Se mo sa m plis jwenn pou kounya la. Se konsa, ma chérie, nou pa t fè soup pou premye janvye, epi jodi a 10, jan m di nou an, se jodi a m deside fè soup joumou m nan. Epi, daprè mwen menm, li bon, ok? Nou pral gade kòman mwen menm mwen fè ti soup mwen, epi n ap jije mwen, ok? Di m konbyen nou ban mwen pou soup la. Paske, ya, m kwè sa fè dezyèm fwa pandan m isi a m fè soup, ok? Dezyèm fwa, epi, paske kote m ye a m pa jwenn joumou an, ok? Epi joumou sa n ap gade, nou pral wè tout bagay. Paske se lè m t al Atlanta, nou sonje mwa dout lòske m t al Atlanta, se depi lè sa mwen te jwenn ti joumou sa ki sove nou, m pral montre nou tout, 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 tout bagay, ok? Pa bliye like, kòmante, ma chérie, epi abone si ou menm ou poko, ok? Ann al gade kòman mwen fè ti soup la. Men jis avan, ban m goute pou m kapab di nou jan li bon. Oh my gosh, yeah. Trè bon, trè bon, trè bon. Ban m pran yon ti vyann. So. Ah. M boule so. Ok, ma chérie, m ap kite soup la fini. Epi, m ap kite nou gade videyo a. Ok, bye! Ok, ma chérie, m ap itilize vyann bèf pou m kapab fè soup mwen an. Mwen itilize vyann sa yo, mwen te achte yo, yo tou rache. Epi, se konsa mwen menm m ap mete l pou m kapab fè soup la. Ok, epi, lòt bagay, ma chérie, mwen pa genyen sitwon grenn. Mwen itilize ji sitwon sa pou m kapab sizonnen vyann nan. Epi, avan m te manyen boutèy la tou, mwen lave men m avan avèk gan an, paske m te gentan manyen vyann nan, ok? Ya. Epi se konsa, ma chérie, mwen itilize dlo sitwon an, epi dlo vinèg tou, epi mwen kite vyann nan bwase yo ladan, mwen kite vyann nan tou fè yon ti tranpe avan ke mwen menm mwen rense l. Se konsa, nan yon sans, m lave vyann nan, ok? Aprè, ma chérie, nou wè mwen pral lave vyann nan, epi pou m kapab rense li byen, byen, byen rense. Epi se konsa m ap itilize chodyè sa pou m kapab mete vyann mwen Kwit epi tranpe vyann mwen tout sa. Donk pou m tranpe vyann nan, dabò mwen ap itilize ji sitwon ankò, mwen mete yon ti kral ji sitwon epi mwen mete pwav tou, mwen mete yon ti pwav nan vyann nan, epi la tou mwen ajoute yon epis ke mwen menm mwen fè, yon epis sa mes chéries li vrèman bon, mwen kwè m fè videyo a pou m kapab eksplike nou, paske si ou menm ou pa manje magi, se yonn nan opsyon tou ou kapab fè epis ou ki vrèman banm manje yo byen gou, ok. Epi mwen mete yon piman ki rele paprika, mwen mete yon ti kras piman. Epi, mwen mete yon lòt seasoning ankò ki rele Old Bay, kote ke yo konn sizonnen seafood avèk li. Li vrèman bon, yon lòt seasoning. Epi, mwen mete li. Tankou m te kapab di yon sazon, jan nou te konn di, tout bagay sa yo, ok? Epi, se konsa mwen sizonnen vyann mwen. Mwen ajoute tou yon ti kras lwil doliv, tou piti pou jis si li fini dlo pou li pa brile. Ok, epi se konsa mes chéries, mwen mete bagay vyann nan sou dife. Epi sa se vejetab ke mwen pral mete nan soup la. Mwen genyen, kòman bagay sa rele ankò, Bondye papa? Wi, mwen genyen kawòt, mwen genyen bannann, mwen genyen navè, mwen genyen pòmdetè, epi mwen genyen tou seleri, ok? Mwen ap fè si ke mwen lave tout bagay yo. Nou konnen pòmdetè sitou, yo renmen gen tè sou li. Sa k fè yo rele l pòmdetè. Epi se konsa mwen foubi yo avèk bwòs pou m fè si ke tout bagay pwòp. Epi se konsa m ap rense tout on sèl kou. Epi vwala. Mes chéries, men sa m te di nou an, nou sonje lòske mwen t ale nan mwa out Atlanta, kot nan zòn mwen an nou pa gen joumou, ok? Nou te achte joumou sa yo, donk nou te achte nenpòt 3 a 4 joumou, e ke yo ta pral gate. Sa ke nou fè, nou yon ti kras te koupe yo, epi nou fè yon ti chode yo tou, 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 tou piti, epi se konsa nou mete yo nan, kòman bagay sa rele ankò, nou mete yo nan frizè, epi se konsa li kapab fè konbyen tan ke nou menm nou vle l la. Wi, mes chéries, pou l ka prè pou soup la, m ap sèlman mete yon ti kras dlo, epi m fè yon ti chode li ankò jiskaske nou menm nou kapab kale yo pou nou retire po. Ok, epi se konsa. Nou ap wè ke mwen gen yon lòt veso kounya la, mwen gen plis vyann tou, nou te gen kèk zo vyann bèf, nou ajoute met ladan. Epi lòt bagay tou, mes chéries, lòske ou di w ap fè bouyon, sitou lòske ou kòmanse kale vejetab yo, epi ou remake kòmsi chodyè w twò piti. Donk se sa k te rive m, mwen oblije chanje chodyè, epi se konsa. Nou wè, mwen ajoute yon ti sòs Prego, nou itilize pou yon ti kras sòs tomat. Mwen estime ke li plis frèch ke sa ki nan mamit yo, donk nou itilize sa. Epi se konsa nou ap, kòman yo konn di sa, wousi vyann nan? M pa konnen non, nou ap bay vyann nou koulè, ok? Se konsa m kòmanse fè vyann nan sa, epi nou bwase, nou ap gade, mwen mete la se piman dous, ok? Piman dous jòn. Piman dous, ma chérie, se bagay ki bay manje w bon, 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 bon gou. Sitou si w pa manje magi, ok? Epi se konsa m te gentan kale tout vejetab yo, mwen ajoute yo tou sou vyann nan, epi se konsa tou mwen ap ajoute dlo pou nan yon sans pou yo kapab bouyi. Epi jan m di nou an, mwen te gentan mete joumou an yon ti kras chode ankò, bouyi yon ti kras ankò pou m te kapab blende li, ok? La mwen ap ajoute sèl, mwen ajoute yon ti pwav ankò, epi se konsa m mete yo bouyi. Epi kounya la nou pran joumou nou, nou pral blende joumou an. Jan nou wè yo pa gen po ankò, mwen te gentan kale yo, epi la mwen pral blende tout joumou, epi mwen pral itilize ti dlo sa tou pou l kapab ban mwen yon bon, bon, bon pire. Epi pandan se tan tou, vejetab mwen yo, yo ap bouyi. Ok? Kontinye gade ansanm avèk mwen. Ok, ma chérie, se konsa mwen fin blende joumou an. Mwen poko mete l nan soup la non. Mwen ap tcheke si vejetab yo, yo kwit deja. Epi mwen ap tcheke tou sou sèl, tout bagay sa yo. Se konsa tou mwen kounya la ap ajoute seleri a, ok? Mwen pa ajoute, depi se yon bagay kòmsi ou ka manje li kru, mwen pa ajoute l bonè nan soup la paske m pa vle pèdi tout vitamin yo, ok? Se sa k fè nou wè se kounya m ap ajoute seleri mwen an, epi mwen koupe li ti piti piti konsa. Epi lòt bagay ankò tou ma chérie, mwen ap mete pèsi mwen an tou kounya la. Mwen ajoute pèsi a kòmsi mwen pa mare li, mwen jis mete li konsa, paske pèsi tou ou ka manje li konsa. Li pa kòmsi ou ka manje li konsa non, men li gen anpil vitamin, m pa vle l te twò, twò, twò bouyi, ok? Se sa k fè nou wè se kounya la tou nan manje a, mwen ap ajoute li. Epi ankò, jan m di nou an, mwen ap tcheke si tout bagay, sèl la anfòm, si ti gou anfòm, donk se pa twò mal, ok? Epi se konsa mwen ap ajoute joumou mwen an kounya la, paske soup la nan yon sans, li prèske pare, ok? Mwen fè si ke tout ti joumou an mete. Paske ou pa vle kite yon ti kras. Nou pral wè mwen rense blender a avèk dlo soup la, tout bagay sa yo pou mwen menm pou m kapab pran tout ti kras soup la. Menm lè nou wè kòmsi kounya la li dlo, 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 li poko pwès, men nou mèt tann, nou konnen joumou e konsa, ok? Lè w fenk mete l la, li poko twò pwès, se aprè w ap wè kòmsi li yon ti kras pwès. Ok, epi ya, se konsa mwen ap ajoute tout bagay nan soup la, m ap goute, epi talè nou pral wè kòman soup mwen an li menm li pare. Epi m envite nou toujou pou nou kapab kontinye gade ansanm avèk mwen. Nou wè m met yon ti sèl, se paske mwen te goute, mwen wè l te manke yon ti sèl, aprè m te fin ajoute joumou an. Epi vwala mes chéries, kèk engredyan m ap ajoute ankò nan soup la. Jan nou wè a, li gentan ban mwen bon ti koulè, tout bagay sa yo. Moun lakay mwen, ou ka fè soup ou pa met bòy, ou di mwens bouyon ou pa met bòy, se pa pou yo, ok? Ni mari m, ni Blondine, yo renmen bòy. Se sa k fè nou mete bòy nan soup la. Ou mèt pa met anyen lòt bagay yo, men mete bòy pou yo. Yo renmen bòy. Epi mari m li twouve kòmsi bòy yo, yo vrèman bon, yo di, yo fèm. Paske isit, bòy yo, yo vann kòmsi bòy yo a nan makèt, nan yon sans, se pa yo k fè l. Epi s on ti bagay ki tou mòlòlò, ki tou piti, yo pa fè l konsa tou. Donk li vrèman renmen bòy ayisyen yo, lè m fè pou li. E sa k fè depi m fè bouyon, depi m fè soup tou, mwen toujou mete bòy ladan l. Ya. Epi se konsa ankò mwen ap fè, kite li fon ti kuit tou piti. Epi mwen ap ajoute ti makawoni, ok? M pa te gen gwo makawoni, m pral ajoute chou tou, ok? Men avan mwen mete makawoni an dabò, m pa te gen gwo makawoni, m te gen ti makawoni nan mac and cheese sa yo, m jis mete cheese la de kote, epi mwen itilize ti makawoni an baton. Epi tou, se konsa mwen mete chou a tou, paske nou konnen chou a li pa pran tan pou l kuit. Epi jan m di nou an, depi se yon bagay kòmsi ki ka manje kri, ou kapab, ou pa dwe twò, twò kuit li tou, tout bagay sa yo. Se sa k fè, ya, se kounya la mwen ap ajoute chou m nan. Epi, m panse se dènye bagay m te genyen pou m te kapab ajoute nan soup mwen an. Epi, m ap fon ti kite li pou yon 5 a 10 minit ankò. M deja pral fon ti desann dife a tou. Epi, se konsa tou, mes chéries, soup mwen an, li deja pare. Ok, m swete ke nou te enjoy avèk mwen. Jan m di nou an, se dezyèm fwa ke mwen menm mwen fè soup pou kò m. M ap eseye tcheke gou ankò, tout sa yo. Epi, m panse soup la li deja pare. Donk, m ap kite nou di nan kòmantè kòman ke nou menm nou twouve m fè soup la. Epi, jan m di nou an, mwen wè ke li byen gou, mari m nan di li gou tou, tout sa yo. Ya, ok, m swete ke nou te renmen. Pa bliye kite yon ti kòmantè pou mwen, like, epi abone si ou menm ou poko abone, epi n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Ok, mèsi, bye bye.